Bonsoir à tous et à toutes, comme vous le savez déjà, c'est bien votre ami Junior. Ebyen, jodi a la, m pase envite nou pou n al abòne avèk yon chanèl k ap fè yon travay serye sou YouTube la. Non chanèl la se The Innovators Team. Sou chanèl sa a, n ap jwenn videyo pou motive nou. N ap jwenn konsèy kòman pou n jere vi nou, pou n reyisi nan vi an. Mezanmi, m ap envite nou pase vizite yo. E pa bliye osi, kite yon ti like. M konprann men cheri pran yon ti pasyans. Pran ti pasyans paske moman sa m pa santi m ok ok. M pral fè yon ti kouche. Cheri wap kite m wap met nan pit mwen vre. Baby m konn kite w fòse m. Ok. Antre. M al fè yon ti kouche m repoze m tande. M santi m pa anfòm. Mesye, gade istwa Junior ansanm avè m. Zye Junior wouj, menm jan zye Iniel lè nou sot fè bagay. Tankou yon moun ki sot ki sot met nan bwa. Pa premye fwa non Junior ap fè m sa. Pandan plizyè fwa Junior ap refize m. E jan Junior se yon moun ki cho, ki pa janm refize m sèks. Li menm di sèks se spò prefere l. Humm sa yo di an e pa manti. Pèdi Junior wi. Antouka, m konn kijan map jere sa. Alo Kòkòt, kòman w ye? M anfòm wi cheri, e ou menm? Ah, trè byen wi. Ebyen, ou konnen, m poze. Ou pitit, anfen. La pèsòn nan tèlman jere m, li jere m tèlman byen, anfen. Li sansib pou mwen, li renmen m, li pa vle m soufri yon segonn. Epi nonplis ankò, li tèlman ban m bon sèvis sou kabann, anfen, li prèske pa sou madanm li ankò. Tèlman m byen jere l tou, ou konn kiyès mwen ye. Wi! Epi sa k pi rèd la, la pèsòn la pèsòn. Li pa menm sou men l menm remake de sa ke n ap mennen an. Antouka cheri. Wi, jan m di w la, menm sou men l. Epi ok cheri, n a pale, n a pale kòkòt, dakò. Nana. Oh, madam. Oh, oh, sa kò w genyen l kontan konsa? Oh. Ebyen, madam, mwen la chak jou pa kale gwo tris. M sonje dènyèman m te tris, sa pa t fè w byen. M panse w t ap kontan paske kè m kontan kounye a. Epi tou Nana, jan w bèl la la, w ap fouti di m ou pa sot plimen. Oh! Madam! Non, kèl ide madam! Sa vle di ou konnen, otrefwa m te tris, bon, kounye a m wè li pa enpòtan pou tout jounen m chita nan yon kwen m ap reflechi, epi jis kè m kontan, m panse w t ap kontan, epi si memwa m pa fè m defo, m fè yon ti bagay depi an janvye. Moun ki pral genyen pou fè travay sa, l ap jwenn fil arenye, l ap jwenn anasi, anfen. Nana pa ban m manti sa. Jan w fre an la, ou pa fouti pa gon moun k ap rache l. Epi tou Nana, e granmoun ou ye wi. Ou pa sipoze pou rizyèz non Nana. Oh madanm, poukisa rizyèz sa? Piske m alèz ansanm avè w, pa vre madanm? M konsidere w kòm sè m. Sa vle di, ou panse m pral ba w manti, men pou ki rezon madanm pou m ta ba w manti? Sou bagay relasyon. M pa ta ka ba w manti madanm. Ou konsidere m kòm sè w Nana? Wi, kòm sè m. Madanm, franchman se sè m. Jan w sèvi avè m, anfen. Depi w di m Nana, m kwè w. Wi, wi, wi. Antouka madam, m ap rive dèyè a la, m ap vini. Ok. Dakò? Ok Nana. Rose, w ap tann mwen lontan? Oh, depi tan m ta touye m met nan lakouzin, e vle m pa t vle pou vin la pou pa vin fè m pa gen tan avè w. Ok Chris. Bon yon bagay mwen bezwen nan men w wi, mwen panse ke w ka fè l pou mwen. Kouz, mwen bezwen yon zam. Zam kouzin? Pou fè kisa? Tande kouz, sa w panse a e pa sa. Zam mwen bezwen an, mwen menm ansanm avèk Junior nou gen pou nou fè yon lòt biznis. Kont tenu de ensekirite ki gen nan peyi an, nou te vle kòmsi achte zam pou nou kòmanse sanble pou sekirite yo. Paske n ap bezwen anpil sekirite. Kounye a, men, pwosesis legal lan pral koute nou twòp kòb. Mwen te vle kòmsi achte l nan lari pito, epi Junior gen kontak li t ap bay legalize l pou nou. Ah! Kouzin, m pa kwè sa w di m nan e vre. M p ap pran nan manti. Oh kouz, sensèman se verite ke mwen bay. Ebyen kouzin, ok, si se verite, ou konnen m la. Ok, m ka fè w vin wi se vre. Men mwen m pa genyen non. M ka fè w vin wi se vre. Men kounye a si m fè w vin, w ap tou ban m yon djòb sekirite. Ah kouzin, pa bezwen enkyete w. Lè fini tou, n a gentan pale de sa. Jis fè m jwenn sa mwen mande w la. Ebyen kouzin, ou konnen nèg lari a mwen. M pa genyen non. E m poko konn ni si moun m konnen k konn vann yo genyen. Men m ap fè rechèch la pou ou, depi m jwenn li m ap pote l pou ou. Ebyen ok kouz. Kòb lan gentan la wi, se jis tcheke pou tcheke m sèlman. Depi w pote l, kòb ou ap tou nan men w. Ou al achte zam nan epi w al fè bagay zak malonèt. Oh kouz, poukisa w pa ka fè m konfyans? Sa w wè m di w lan se sa wi Peter. Ebyen ok kouzin, pa gen pwoblèm non, m pa rete non, m ap tcheke l pou ou. Anben ok dakò, m ap tann ou. Ey! Se ti kabrit, kot kouzin mwen? Gad kijan w nèg frekan, sa w pèmèt ou di m la? Tande. Epi w di m se ti kabrit. M twouve w trè frekan, trè pèmèt wi. Sa pa bon pou ou non. Oh oh. Direksyon sa w ap pran la pa bon pou ou non. Gad kijan w nèg frekan. Kiyès ki se ti kabrit la? Ou tande sa m di w la? Ou tande sa m di w la? Ban m di w, ou menm ansanm avè m, sa k plis santi kabrit? Ou wè la, si w ta leve anba bwa w m ap endispoze. Paske la, ou pa janm benyen epi w ap mache tou sòti. E pa sa m di w, e pa sa m di w. Ey! Kontwole w! Kontwole w! M ka frape w nan mi an la wi. Ah, ou pa konn kiyès ki Nana. M mande w pou kouzin ou a. Ou resi wè kiyès ki Nana, oke? Paske m wè w ap mache sou moun tou santi fò, ou panse w ka ranse ansanm avè m. Bon, ban m di w yon bagay, e pa travay w ap travay isit la? E pa veso w ap lave? Oh, e sa deranj? Gad jan w ap kale kò w la. Kounye a e de travay w ap fè isit la? Ban m di w. W ap lave veso epitou w ap pran mari moun? Ou egri paske w pa ka posede yon fanm tankou m. Se sa w genyen. Se sa ki pwoblèm nan. Bon, ki fanm ki kote w ye menm? M ta renmen poze w kesyon sa. Fanm ki kote w ye? Fanm Jeremi cheri. Ah, yo gen rezon. Fanm Jeremi vre, ou se fanm fon kochon, sa vle di yon kochon ou ye, w ap travay la pou w ap pran mari pou moun ankò. Ou ka di sa w vle. Ou ka di sa w vle men m ap di w, apati de jodi a, si e djèl ou atè tankou poul k ap fè kwa! Ey, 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 ey! Pa pèmèt ou pou di m sa. Ey, ey, sa k gen la? Kouzin, ou konnen m te gen yon randevou avè w, ou konprann, m vin la, m mande manman pèlen an pou ou, kounye a la m wè kò l ap vin ouvè sou mwen. M pa di w manzè nan mawon, ou kwè l panse li k mèt kay la? Èske w tande? Ou tande jan l di m pèlen prezans ou la, madanm? Poze. Ou tande? Ey, la pa yon mache. Lè m fini an tou, pè Peter, kite m pale. Lè m fini an tou, m w ap grandou sou li. Kòman madanm, m pa konprann ou. Pou yon moun vin mande pou mwen pou atrap li, kisa w ye isi an? Kòman m atrap li a madam? Se li menm ki vin la li vin di m konsa oh santi kabrit kot madam nan wi. Se konsa l vini wi. Li pa menm salye m menm non. Poukisa w ap bay manti an la? Madam, manti manzè ap fè wi. Ban m di w bagay Nana. Wè lè yon moun vin mande pou mwen nan kay isit lan, si w pa ka byen resevwa l fèmen dyòl ou. Ou tande sa m di w lan? Èske w tande? La m pa gen mache, ni m pa gen bòdè pou moun ap fè pale anpil nan. Pa konn gen pale anpil nan kay lan la. Madam, ou konnen m se yon moun konsa ke m ap bay manti? Poukisa pou m ap bay manti an? Bon se sa l di m epi madanm konsa w ap derespekte m ou pa gen respè pou mwen? Men travay m ap travay avè w m pa timoun ki ret avè w. Non men respè tèt ou se ou k pou fè l anvan. Si m vini m jwenn pale anpil lakay mwen, mwen ka di fò sa sispann. Men w ap tande sa m di w lan. M pa bezwen tande e m pa bezwen mache a sispann ok. Epi tou Nana, ou di Peter t ap derespekte w. Menm si Peter ta vin la l t ap derespekte w. Sa ou gen pou fè, ou gen pou rele m antanke mèt kay la pou m mete fren nan sa. An, madam, kounye a la w ap abize de pasyans mwen? Pou fanmi w vin derespekte m la? Madam, m pa gen pasyans jan w panse a non. Paske m pa p rele w pou Peter vin la pou l vin derespekte m. Nou youn t ap derespekte lòt. Sa zye m ban mwen an la, mwen wè se joure k te genyen. M pa t wè. E nou toulède k t ap joure. Pa Peter sèlman k t ap met nan bòl. Nou toulède t ap met nan bòl lòt. Men madanm, ou pa ka fin ba l rezon. Mesye! Fanm e vòlè vre mesye! Tan je manzè chèch. Gade, tan l rizyèz pou l ap fè pòz l ap kriye la. Ann antre Peter, ann antre. Sye! Men w ap travay ka moun yo pa respekte w. Fanatik mwen yo kòman nou ye? Depi nou wè vizaj sa, nou gentan konn se Leila. Ebyen, m pote yon bòn nouvèl pou nou. Ou menm ki an depresyon, ou menm ki santi lavi a pa gen sans pou ou, ou santi w pap viv, pa vre? Ebyen pran telefòn ou, m pral ba w solisyon an. Ale sou YouTube kounya. Ou pral nan rechèch, w ap make Dave 509 officiel. Epi abòne avè l pou jwenn tout nouvèl videyo l yo. Mezanmi timoun nou pap regrèt. Ou gen pou tèlman ri, w ap santi se nan paradi w ap viv. Timoun nou pap regrèt non, si w vle bliye pwoblèm ou.